M ap poze ou yon kesyon. Si w genyen yon pitit epi w ap rele pitit sa, li pa janm vle vini kote w, kijan ou t ap santi w? Epi tou, kijan ou t ap reyaji tou? M konnen gen anpil nan nou ki t ap di pitit sa se nan betiz l ap pase nou. E pa vre? E m kwè gen anpil nan nou tou ki t ap kòmanse mache sou pitit sa ansanm avèk kou pou n te kapab bat li. Ebyen mwen menm ansanm avèk ou menm, konbyen fwa Bondye ap rele nou, nou pa janm vle vini kote li? Konbyen fwa nou pase Bondye nan betiz? E malgre tout sa yo, Bondye li menm li pa janm mache sou nou avèk frèt pou l frete nou. Okontrè, koute kijan Bondye moutre nou jan li renmen nou nan Jan 3 vèsè 16. Li di konsa, Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo, okontrè y a gen lavi ki p ap janm fini an. Tande byen wi, Bondye li menm li sitèlman renmen nou, li voye sèl Pitit li a pou vin mouri pou nou. Konsa, tout moun ki mete konfyans yo nan li p ap pèdi, okontrè, y ap gen lavi ki p ap janm fini an. E pi devan nan vèsè 17 la, li di konsa, Bondye pa voye Pitit li a sou latè pou kondane lèzòm, men pito pou l te kapab delivre yo. Zanmi m, frè m, sè m, ou menm k ap koute mesaj sa, Bondye sitèlman renmen nou, li pa voye Pitit li a pou kondane nou, okontrè, pou l te ka delivre nou. Nou wè Bondye li menm, li aji nan yon fason konplètman diferan a nou menm. Lè l ap rele nou pou l sove nou, nou pa vle vini kote li. Li pa mache sou nou avè frèt pou l frete nou. Okontrè, li voye Jezi Kris pou kapab sove nou. Menm Jezi Kris sa ki te vini pou sove nou an pral retounen ankò yon dezyèm fwa pou vin chèche nou. Èske w ap vin jwenn li pou kapab sove lè l vin chèche nou, oubyen w ap toujou rete fè tèt di pou ka pèdi?